vokasyon selès an Jezi Kris. Desizyon m se ranpòte pri a. Desizyon m se dezatache a tout bagay isiba pou m atache m, alelouya, a bagay danwo, pou m afeksyone m dans la grâce de Dieu. Paske desizyon m se wè Jezi fas a fas, se wè Jezi nan glwa. Ki esperans pa mwen menm avèk ou maten an? Ki desizyon mwen menm avèk ou maten an? Èske w gen desizyon pou wè Jezi fas a fas? Èske w gen desizyon pou rankontre Jezi nan glwa li? Èske w gen desizyon, amèn, amèn, lè w fin batay isiba, pou al resevwa kouwòn nan? Paske la parole de Dieu nous dit, nan 1 Thessaloniciens 4, verset 17, li di, à la voix de l'archange, au son de la trompette, les morts en Christ yo ressusciteront premièrement, et nous les vivants, nous serons transformés dans un clin d'œil à la rencontre du Seigneur dans les airs, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Nan yon bat je, m ap fèmen je m, m va rankontre Jezi dans les airs, m ap transfòme, p ap gen soufrans ankò, p ap gen maladi ankò, p ap gen pèsekisyon ankò, p ap gen lanmò ankò, paske à la croix, Jésus criait aux morts, où est ta victoire? Où est ton aiguillon? Ton aiguillon fut brisé à la croix, e pòt la louvri, vwal la chire an de, li fann de bò, e wout la trase pou mwen menm avèk ou k ap milite, ki gade lafwa e ki konsève kouwòn de vi an. E li di, amèn, amèn, lè mò an Kris yo, yo pral resisite, e nou lè vivan, nou pral transfòme, nou pral gen yon kò gloriye, yon kò k p ap gen peche ankò, yon kò k p ap gen malad ankò, men se pou sila yo ki gade lafidelite, se pou sila yo ki te dakò konbat bon konba de lafwa, se pou sila yo ki te dakò mache dans la sainteté, se pou sila yo ki te dakò viv apa, paske yo se yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent, yo gon randevou, se al jwenn Jezi nan lèzè. Legliz la pral transfòme, legliz la pral vòltije nan yon ti bat je ankò, paske nou di w maten an, jou a rive, batay la, li deja pran fen, se lè k ap konte, se segonn k ap konte pou, alelouya, pou twonpèt la sone, e tout legliz la bezwen dispoze e mache toutan pou sove. Bondye ba w legliz la. J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de vie ap tann mwen. La couronne de justice ap tann mwen. La couronne de joie ap tann mwen. Maten an m vin di w, pa enkyete w pou sa w ap wè. Pa enkyete w pou sa w ap tande. Pa enkyete w pou ti moman difisil ke w ap pase nan vi w. E talè konsa, sila ki gen pou vini pou vin konsole legliz la, li pral vini. Lè l vini, li pral seche dlo nan zye w. Advèsè a p ap gen pouvwa sou w ankò. Lanmò p ap fè w kriye ankò. Paske nou va dans la gloire. Nou va dans la gloire. Men se pou moun ki mennen yon bon konba de la foi. J'ai combattu le bon combat. J'ai gardé la foi. Mwen mennen yon bon konba e m gade lafwa. Pa kite sa moun ap di sou ou fè w doute, fè w mimire. Pa kite sa w ap tande fè w dekonekte. Ann fè levanjil paske n gen yon syèl pou n ganye. Konbyen moun ki kwè sa? Nou gen yon nanm a sove. Nou gen yon lanfè a evite. Cherchez Dieu. Cherchez Dieu. Mete l nan lavi w maten an. Chèche prezans li. Mete nan lavi w maten an. Paske prezans li, li satisfè kè. Prezans li konble vid yo. Prezans li, li pase swaf yo. Prezans li lè l rantre, alelouya, li, alelouya, li fè yon sikatris nan ou menm. Tout kè aflije yo, tout solitid ki ta dwe dechire kè w yo, li pote lajwa, paske la prezans de Dye, li bay lajwa, la prezans de Dye, li bay kè poze, la prezans de Dye, li bay lapè an abondans. Nan Jan 14, 27, se sa l di, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne, et que votre cœur ne se trouble point. Amen, amen, amen. M ap gade lafwa, j'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, garder la foi, se rete inebranlab. Garder la foi, se fè Kris konfyans, menm lè w devan lamè wouj lan, se fè Kris konfyans. Garder la foi, menm lè w anndan tou lyon an, se fè Kris konfyans, paske l di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Pa gen ka dezespere pou li, pa gen ka, amèn, ki depase Sovè a. Pòl di, mwen gade lafwa malgre de vil an vil, Lespri Sen m'avertit que des liens et des tribulations m'attendent. Je ne fais pour moi-même aucun cas de ma vie, pourvu que j'accomplisse ma course avec joie et le ministère que j'ai reçu du Seigneur Jésus-Christ, c'est d'annoncer la grâce de Dieu. Èske w vle pale pou Jezi maten an? Èske w vle pou Kris itilize w maten an? Èske w vle pou konsève la prezans de Dye maten an? E Jezi renmen lè nou rete nan pye li. Mari ak Mat, Jezi te al lakay yo. Lè Jezi rive, Mat te chwazi pou l ale fè manje anndan kay la. Men Mat rete, Mari rete o pye di Seyè. Mat di, Seyè, Mèt, èske kè w pa touche w? Gade kijan m ap swe, gade kijan m ap trakase kò m. Ou pa fè Mari, sè m nan, vin ede m. Jezi di Mat, Mari a chwazi meyè plas. Mari a chwazi la bòn plas. E plas li okipe a, pa gen moun ki ka retire l ladan l. Maten an, m vin di w, lè w chwazi sèvi Bondye, lè w chwazi, amèn, mete pawòl Bondye an aplikasyon, pa gen moun ki ka retire lavi w, pa gen moun ki gen otorite sou lavi w ke sila ki te pèse pou ou a lakwa, ke sila ki te monte lakwa nan plas ou an. Nan Kolosyen 2 vèsè 14, il a effacé l'acte, donc les ordonnances nous condamnaient et qui subsistaient contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Li chire papye a, li kraze tèt bak a, li chire papye maladi an, li chire l, papye pèsekisyon an, li chire l. Jezi leve depi a e l bay legliz la asirans a syèl. Non sèlman l sove nou pou n al nan syèl, men l pwoteje nou. Se sa n sot di w nan Jan 17, vèsè 15. Pè, je ne te prie pas de les ôter du monde, mais préserve-les du monde. Prezève yo, prezève yo de atak dyab, prezève yo de atak epidemi, prezève yo de atak maladi, prezève yo de ekspedisyon. Maten an m di w, men Toupwisan an, li lonje sou ou, ou pa bezwen twouble, sèlman gade lafwa, sèlman depoze w tout bon nan men l, kite Sentespri a fè laplanch avè w. Bondye beni w legliz la. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, et désormais la couronne de justice m'est réservée. Konbyen moun k ap sibi enjistis maten an? Konbyen moun k ap soufri yon enjistis? Konbyen moun k ap soufri nan kè yo maten an? Men l di, gon kouwòn k ap tann ou lè w gade lafwa, lè w mennen batay la, lè w dakò pou kenbe levanjil la kòm yon epe nan ou, anndan w, pou w avanse sou advèsè a. Advèsè ke w ap goumen an, Pòl di se yon advèsè ou pa wè. Men m ap tire kout pwen pa Tankou anfas dezòm ke m kanpe. Paske desizyon m se pou m rantre nan wayòm nan. Bondye beni w legliz la. Maten an m vin di w, lè w ap lite pou w antre nan wayòm nan, w ap jwenn anpil pèsekisyon. Men sa ki enpòtan, Jezi di, avèk le pèp d'Israël, amèn, amèn, nan Detewonòm 20, vèsè 3 et 4, il leur dira, Israël, écoutez Israël, vous allez livrer bataille aujourd'hui avec vos ennemis, que votre cœur ne se trouble point, soyez sans crainte, car l'Éternel, votre Dieu, marche avec vous pour combattre vos ennemis, pour vous sauver. Bondye w la, l ap mache avè w pou l delivre w anba men ènmi an, l ap kanpe avè w pou l delivre w anba atak advèsè a. E se pa ou menm k ap goumen, se men Toupwisan. E nou pral jwenn, alelouya, Jozafa te fè yon priyè konsa nan Detewonòm, nan 2 Kwonik 20, vèsè 6, li di, Éternel Dieu de nos pères, n'est-ce pas toi, alelouya, qui es Dieu dans les cieux, n'est-ce pas toi qui domines sur tous les royaumes sur la terre, n'est-ce pas toi qui as en main la puissance? Amen, amen, amen. Que nul ne peut résister. Se pa ou menm ki gen pouvwa, paske Jozafa, li te nan yon batay, te gen wa Sakerib, li te kanpe devan l, paske l di, Bondye w la p ap kapab delivre w. Ale, mande tout lòt wa yo, kisa m fè yo. Lè sa a, la parole de Dieu nous dit, peyi Larisi sa a, se te yon peyi ki t ap bay pèp Izrayèl la anpil pwoblèm. Se te yon peyi ki t ap sakaje Izrayèl. Alelouya! Paske a chak fwa Izrayèl te tonbe, te devye nan batay la, Senyè a te vle korije yo. Li te lage pèp Lasiri an, pèp, alelouya, Larisi an dèyè yo. E se konsa Jozafa pral fè priyè sa a aprè yon mank dega ke wa Sakerib pral di, Bondye w la p ap kapab delivre w. Bondye w la, li ka goumen anlè, èske l ka goumen nan mòn? Li ka goumen nan plèn? Èske l kapab delivre w anba men m? Mande lòt ti peyi sa yo, kisa m fè yo? Kote Madyan? Kote Seli? Kote, konprann, lòt wa yo? Mwen sakaje yo, pa okipe Bondye w la ki di l ap delivre w. Maten an m di w pa pran presyon nan men ènmi an, paske Bondye w ap sèvi a pa gen aprè l, pa gen avan l. Konbyen moun ki kwè li toupwisan maten an? E wa Sakerib, Jozafa di, Seyè, Éternel Dieu de nos pères, n'est-ce pas toi qui es Dieu dans les cieux? N'est-ce pas toi qui domine sur tous les royaumes? Se pa ou k kontwole tout wayòm sou latè? Se pa ou menm ki domine? Se pa ou menm ki gen pwisans nan men ou, ke pèsòn pa ka kanpe devan otorite ou? Bondye beni w legliz la. Konbyen moun ki kwè maten an pa gen moun ki ka kanpe devan otorite sila ki se Jezi de Nazarèt? Konbyen moun ki kwè sa? Wa Jozafa te reyalize sa e l te mete konfyans li, l kenbe lafwa l fèm, inebranlab, paske l konnen Leseyè di, Je ne te délaisserai pas, je ne t'abandonnerai point. M ap avèk ou, mwen p ap abandone w, mwen p ap delese w sèl, men m ap pwoteje w, m ap defann ou, m ap goumen pou ou, m ap kanpe pou ou nan batay la. Men ann di menm jan avèk lapot Pòl, kèlkeswa lè sikonstans, je garde la foi. Alelouya! J'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, et désormais, m ap tann kouwòn nan k ap ret tann mwen. Mes bien-aimés dans le Seigneur, maten an nou ankouraje w, ann fè levanjil, ann sansib pou gras Bondye met anndan w lan, paske l di gras la se yon sous k ap jayi nan kè w. Pafwa kay la pa ka peye, men gon chan dadorasyon k monte sou kè w. Pafwa w poko wè kòb pou lekòl, men gon yon kantik sou lèv ou k monte. Alelouya! Pafwa maladi ap frape w, se vre, men w gon kantik de louwanj ki monte sou kè w, ki pou fè w konnen Kris pa abandone w, Kris pa kite w sèl, paske l di se li menm ki bay gras nesesè lè tantasyon. Tantasyon, li bay gras nesesè. Nan soufrans, li bay gras nesesè. E se sa k fè lapot Pòl di, mwen mennen batay mwen an byen mennen, m acheve kous la, mwen gade lafwa. Tanpèt vante, m gade lafwa. Pèsekisyon soufle, mwen gade lafwa. Yo pale m mal, mwen gade lafwa. Yo imilye m, mwen gade lafwa. Yo fè ipokrit avèk mwen, mwen gade lafwa. Paske m pa moun isiba, mwen se moun anwo, se anwo m prale. Èske legliz la kwè se anwo l prale maten an? Prepare w, paske jou a rive. Pa rete jou ankò. Pwofesi yo fin akonpli. Jésus-Christ à la porte. À un signal donné, à la voix.